Bonjou, bonswa a tous, medam, mesye, yon lòt fwa nou vrèman kontan rantre lakay ou sou Nouvèl San Filtè pou nou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon konsènan tout sa k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. Nan kad emisyon sila, n ap fè yon kout pye nan zòn Savann Pistach, kote nèg Ti Makak yo ansanm avèk nèg Gran Ravin yo fè yon pote boure anba nan zòn Savann Pistach, nèg yo te fè tantativ pou yo te kapab pran kontwòl sou komisarya ki genyen nan Savann Pistach. Nan moman n ap pale a la, moun yo vrèman an difikilte nan zòn Savann Pistach, paske gwo bal ap tire anba, nèg yo fè tout moun kouri, e n ap gade ti videyo sa yo ki rive vin jwenn nou la, anpil moun ap kouri desann, anpil moun ap kouri monte, yo pa konn ki kote pou yo fè, paske nèg Ti Makak yo kanpe anlè, y ap ouvè kout bal sou komisarya a, epi nèg Gran Ravin yo menm, yon lòt bò, y ap ouvè kout bal sou komisarya a. Yon sitiyasyon ki te vrèman tandi nan zòn Savann Pistach. E lè n ap gade imaj ki rive jwenn nou la, n ap gade jan nèg yo depatcha yon machin polis avèk kout bal. Kidonk n ap gad imaj yo la mezanmi, ta sanble nèg yo pa t vini pou lapè, ta sanble nèg yo se deblozay nèg yo te vin fè anba a menm nan zòn Savann Pistach. Nan moman n ap pale a la, lapolis repran kontwòl sitiyasyon an, yo repouse nèg Ti Makak yo ansanm avèk nèg Ti Lapli yo ki te desann anba Savann Pistach, yo vin pran kontwòl ti pòs la. Kounye a la, nou pral fè yon rale mennen vini sou dosye ti pòs Savann Pistach la. Te gen yon batay ki t ap fèt, batay ant nèg Tibwa avèk nèg Gran Ravin. M pral di nou pou ki rezon nèg nan Gran Ravin avèk Ti Makak deside pote boure sou ti pòs Savann Pistach la. Nou menm nou gen achiv. Batay ki te genyen ant nèg, bon, m p ap di batay ki te genyen, nèg yo toujou ap batay. Nèg nan Tibwa avèk nèg Gran Ravin. Nèg sa yo, yo te toujou ap batay. Men si nou sonje batay ki te genyen, lè te gen rimè ki t ap kouri ke nèg yo touye M 30 la, ki se Ti Teryòs. Ti Teryòs te gen gwo rimè ki t ap kouri sou li, ki ta fè kwè nèg nan Tibwa touye Ti Teryòs. Lè batay sa te pete, nèg Gran Ravin yo te bezwen monte pa anlè pou pase pa Savann Pistach pou al vire nan tèt Dekayèt pou al desann sou tèt nèg nan Tibwa yo pou yo kapab simen kout bal sou yo. Men lè nèg yo ap monte, yo vin pase anba ti pòs la, te gen yon bann polisye k te anlè a, polisye yo ouvè kout bal sou nèg nan Gran Ravin. E nan jou sa, te gen anpil nèg Gran Ravin ki te tonbe. Sa ki te blese, sa ki te mouri, men Ti Lapli li menm li te pran yon gwo frap jou sa. Depi lè sa, nèg yo sèmante y ap vanje. Ti Lapli di sa s on derespektan, nèg nan komisarya Savann Pistach pa gen dwa fè yo sa. Paske nèg yo, jou sa, si yo te pase pa anlè Savann Pistach pou yo t al pase anba Dekayèt pou y al desann nan tèt Tibwa, se sa yo bliye, yo pa t ap fè Krisla. Nèg yo se sasinen yo t ap sasinen Krisla a kout bal e anpil moun t ap mouri nan Tibwa jou sa. Men devenn pou nèg nan Gran Ravin yo, te gen bakòp polisye sa yo ki te anlè nan sou komisarya a, yo ouvè kout bal sou nèg yo, nèg yo te fè retrè. Depi lè sa a, nèg yo jire pou yo fon pote boure sou komisarya. Ti Makak li menm te toujou anba nan lame Arnel Joseph. Ti Makak li anba Gran Ravin, li anba nan vilaj lontan. Pa bliye Ti Makak se te sòlda Arnel Joseph. Lè Arnel fin tonbe, Ti Makak li menm li toujou anba nan Vilaj de Dye ansanm avèk Izo 5 segond. Plizyè fwa dwòn mwen tonbe sou baz 5 segond, nou kwaze Ti Makak nan baz sa. E lè Ti Makak te retounen anlè Fesa, nou wè nèg Toto yo te itilize yon bann mèsenè, mèsenè sa yo te repouse Ti Makak, Ti Makak te desann anba nan baz Ti Lapli. Ti Makak fè anviwon 6 ou 7 mwa nan baz Ti Lapli. Kidonk, Ti Makak ki se yon alye si pou Ti Lapli avèk Izo, Ti Makak li gen enterè pou l pote lamen fòt nan batay sa. Enben maten an la, nèg yo leve byen bonè, yo rele Ti Makak, se yon bagay ki te planifye depi kèk jou. Ti Makak li menm desann avèk nèg li yo. Pa bliye kote Ti Makak ye a, li sou tèt Savann Pistach. Ti Makak ap jis pase nan galèt Grenye a, l ap file desann sou tèt Savann Pistach. Depi w anlè Taraz, Savann Pistach tou pre w la. Depi w nan tou sab anlè Grenye a, Savann Pistach se pa anba w li ye. Se travèse yon kote k rele Sen Loran, ou desann sou tèt Savann Pistach. Lè nèg Ti Makak yo desann, yo rive sou tèt Savann Pistach, nèg Ti Makak yo kòmanse ouvè kout bal sou komisarya a. Nèg Ti Lapli yo ret anba, yo ouvè kout bal sou komisarya a. Anpil kout bal. Te gen yon machin polis, nèg yo depatya machin nan a kout bal. Nou kapab wè imaj yo la, jan nèg yo depatya machin polis lan a kout bal. Popilasyon an ap kouri. Panik total nan moman an. Men nèg yo, yo menm, se yon revanj nèg yo te vin tire. Nèg yo bezwen gen kontwòl sou komisarya sa. Si Ti Lapli pran kontwòl komisarya sa, Krisla mèt di l mele. Paske nèg yo ap ka pase pa anlè Dekayèt pou y al desann nan tèt Krisla pou yo tagèt Krisla. Batay ki gen la, se batay tèren. Ti Lapli bezwen pran kontwòl anlè Savann Pistach. Depi Ti Lapli pran kontwòl Savann Pistach, Krisla mèt di l mele. Paske nèg Izo yo ki anba, Izo gen anpil nèg ansanm avè l e Izo gen alye. Pa bliye nèg katran Kanaran yo, yo se alye Izo. Pa bliye nèg 400 Mawozo yo, yo se alye Izo. Pa bliye nèg Vitelòm yo tou, yo se alye Izo. Malgre nou wè Vitelòm avèk Lanmò 100 jou y ap batay. Men si Izo bezwen ranfò, nèg Lanmò 100 jou yo ka vin ba l ranfò. Si Izo bezwen ranfò, nèg Vitelòm ka vin ba l ranfò. Si Izo bezwen ranfò, nèg Ti Gabriyèl ka vin ba l ranfò. Si Izo bezwen ranfò, nèg ki anba Kanaran ka vin ba l ranfò. Kounye a la, estrateji k ap anplwaye, se pou nèg yo pran kontwòl Savann Pistach. Otomatikman, nèg yo fin pran kontwòl Savann Pistach, Izo ap fè apèl avèk nèg sa yo m sot site la a pou ranfòse anba Matisan, Matisan 2B, Matisan A, pou yo moute tout nan 4 la, nan 10 la, pou nèg yo fin pran kontwòl sa a nèt, y ap sèkle perimèt sa a nèt avèk nèg yo, epi y ap voye yon lòt gwoup ankò bay Ti Lapli, epi nèg Ti Makak yo ki anlè a, y ap desann, nèg yo fin gen kontwòl Savann Pistach, yo moute, yo pase pa Savann Pistach, yo travèse Dekayèt, lè yo fin travèse Dekayèt, kounye a la, yo pral desann nan tèt Krisla, epi y ap ouvè Krisla kout bal. Pandan nèg yo anlè y ap ouvè Krisla kout bal, Krisla p ap ka desann anba. Epi nèg yo anba, yo menm y ap mache monte sou Krisla. Pandan nèg yo pase anlè, y ap bay Krisla bal, kounye a nèg ki te anba yo, kounye a yo pral monte anlè pou y al batay avèk nèg Ti Lapli yo, avèk nèg Izo yo, avèk nèg Ti Makak yo. Pandan yo monte anlè, yo pral batay, epi lòt gwoup nèg ki anba yo, y ap mache pran tèren. Kote nèg Kris yo te pozisyone yo, y ap mache pran tèren, y ap mache pran tèren, jiskaske nèg yo fin rive anlè a, yo mete Krisla ajenou nèt. Nan moman, se sa k ap jere. Nan moman, se dosye sa ki genyen. Se la rezon pou lakèl nou wè nèg yo fè pote boure la sou komisarya a. Se paske nan batay ki te genyen an, dènyè fwa nèg yo t ap tante pase anlè a pou y al pase nan Dekayèt pou desann al tire sou Krisla anba a, polisye ki te nan sou komisarya a, li te lave nèg Ti Lapli yo. Anpil nèg te mouri e nan moman sa a, gen yon rimè ki t ap kouri ke Ti Teryòs li menm li te pran bal, ke Ti Teryòs te mouri. Ebyen nèg yo te jire fòk yo tire revanj lan. Antouka se konsa bagay la te pase jodi a la nan zòn Savann Pistach. M pral kite nou avèk sitwayen sa li menm ki t ap fè yon ti pale, se li menm ki pral fèmen emisyon an, ki pral pote yon eksplikasyon konsènan batay la ki te genyen jodi a la ant nèg Ti Lapli yo, nèg Ti Makak yo avèk lapolis. Men fòk nou di lapolis te vin pran kontwòl sitiyasyon an apre yon bann tan. Antouka, ann gade kòman bagay yo ye nan peyi Dayiti. Men pa bliye, bandi yo ki gen zam yo, se nèg yo k ba yo zam. M ap tounen ak yon emisyon byento pou m di nou kòman tout bandi yo fè gen zam nan men yo. Paske gen enfòmasyon. Nou pral bay emisyon, nou pral bay pèp la bagay yo nan bon ti mamit. Antouka, ann tande sitwayen sa li menm ki t ap bay detay jan bagay la te pase maten an la sou Radyo Mega. Anpil detonasyon, anpil detonasyon. Wi, men kisa k fèt deja? Polisye yo ale, e machin nan nan men bandi yo, e ke polisye yo, yo pa blese yo menm, se yo jis kite espas la. Jiska mentenan nou pa ko konnen si gen polisye ki blese. Men pou le moman la, yo gen kontwòl komisarya ki bò Figye a, ki sou twazyèm sikonskripsyon. Ki nèg ki gen kontwòl li a? Nèg Gravin yo. Ay nèg Gran Ravin yo. Paske m gen moun k ap di tou nèg ti makak. M bezwen konn sa bagay la ye klè. Bon, afòs ke bal ap tire nan tout zòn nan, sa vle di gen kote nèg ti makak yo ki sou anlè sou tèt nou ta raz, li gen posiblite pou se nèg sa yo ki ta va desann tou, vin fè kou sèl ansanm avèk nèg ravin yo. Ah, se alye yo ye? Wi, se alye yo ye. Ok, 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 ok. Men polisye yo ap eseye reziste avèk pèp mwayen ke yo genyen la nan men yo. E n ap mande yo pou omwen pou DDO voye ranfò imedya, paske nou menm popilasyon an la, nou livre a nou menm la. Ok, ok, ok. Gen plizyè moun ki gentan kite kay yo, gen bandi ki gentan antre kay moun, menase moun, tou sa, gen moun yo ale ansanm avè yo. Yo pran moun y ale avè yo tou? Wi, gen moun yo desann Gravin. Radio Mega. Ayayayayayay. M konnen m pa bezwen mande w on kantite, on kontwòl, piske zòn sa gen anpil moun. Zòn sa yo gen anpil moun. Non, zòn nan gen anpil moun. Si m di w m konn ki avèk moun yo ale a, avèk kantite moun yo ale, nou nan manti romanes. Men, zòn nan la, se li paralize konplètman. Zòn nan paralize. Èske gen echanj de tir la? Èske gen echanj? Wi, oh, gen gwo echanj de tir la aktyèlman. Ann ta di ke nèg Ti Makak yo se alye Gran Ravin. Ak kiyès y ap batay la? Radio Mega. Bon, yo pa gon ènmi dirèkteman la y ap batay. Polisye yo ki se te polisye zòn nan yo menm ki fèt nan zòn nan, yo ap eseye repouse yo. Ah, se polisye yo. Ok, se polisye yo. Wi, k ap eseye repouse yo. Ok. Men yo pa gon baz, zòn nan pa gon baz depi Wi, se sa m ap gade, m t ap eseye gade ki gwoup gang ki te ka anfas yo. Pa gen gwoup gang nan zòn nan. Bon, polisye yo, si yo gen kay yo, kay papa yo, kay pa yo nan zòn nan, y ap eseye repouse yo. Èske se yon atak sible oubyen gon bagay ki te fèt deja kèlkonk ki deklannche sa oubyen nèg yo deside atake pran komisarya? Plizyè fwa nèg yo toujou fè tantativ pou yo pran komisarya. E avèk vijilans polisye yo, yo toujou repouse yo. Men maten an, vè 4 è di maten, detonasyon yo kòmanse. Detonasyon yo kòmanse epi maten an yo fè yon sèl pote boure, yo rive yo anvayi tout zòn nan. Radio Mega. Bon, komisarya e sa yo pran an, Savann Pistak la, se li menm yo di ki te nan kay Tije a, se li? Wi, wi, vwala. Konbyen polisye ozanviwon ki te ka ladan l konsa, ou pa konnen? Pa gon fòt efektif anlè a. Pa gon fòt efektif anlè a. Omwen ka gon, nou ka di ka gon 5, 6 polisye anlè a. Radio Mega. Ah bon? Ok. Wi, men pa gon fòt efektif anlè a. Donk yo pran sa k nan kay Tije a e lòt komisarya a, kote l ye li menm? Li nan mitan kafou Savann Pistach. E la li menm lapolis gen kontwòl sa a? Wi, lapolis gen kontwòl li e se menm polisye sa yo tou k ap eseye tante repouse yo desann yon fason pou yo kapab rekipere komisarya a. Radio Mega. Ok, ok. Donk bagay la pran gonmen anwa wi. Non, bagay yo rèd anpil la. Rèd. Anpil moun gentan kite kay yo la. Wi men kite kay la e kouri ou pa konn kote ou prale non. Depi e nan kous wap kouri la ou poko konn kote wap fè non. Men se la, se la l pwoblèm nan kounye a. Jan peyi a vin ye kounye a aktyèlman, yon moun lè w kouri ou pral nan yon zòn, se ki pa zòn nan li pa li pa gon lòt ka de figi pa rapò avèk pa w la, se prèske menm reyalite a n ap viv chak jou nan tout zòn yo. Radio Mega. Ok, ok, ok. Ah. Se sa k fè n ap, se sa k fè popilasyon an ap mande, y ap mande yon entèvansyon polisyè rapid e prese nan nan zòn nan la. Wi, si lapolis, bon, lapolis pa si y ap tande, men kounye a se voye bakòp la, voye ranfò a, pou yo gade kisa ki kapab fèt. Non, men se, li fasil paske se yon sèl antre zòn nan genyen. Ok, ok. Ah, yon sèl antre l genyen? Wi, se yon sèl antre. Men antre a l sou kontwòl lapolis, li pa sou kontwòl bandi yo? Wi, l sou kontwòl lapolis, jiska mentenan. Ah, dakò, dakò, dakò. Wi. Enben, ok, pa gen pwoblèm, n ap kenbe kontak. Mèsi bokou. Ou tande, ou tande, ou tande.